Men kijan pou pin mete an avan yon kòmantè anba yon videyo YouTube. Tankou si w ta renmen kòmantè ou parèt an avan pami 100 kòmantè, pa egzanp, ou pral nan videyo a, w ap chwazi videyo ki sou channel ou a, w ap ekri kòmantè ou an anba nan videyo a. Pa egzanp, m ekri pa bliye telechaje aplikasyon e goud lan, goud an dola la, epi mete lyen pou aplikasyon an. Apre sa, te mèt gen 100 kòmantè, te mèt gen 500 kòmantè, sa ka fèt, YouTube ap mete pa m nan an avan. Sa vle di ke yon moun ka vini kòmante, yon lòt moun vini kòmante, men se pa m nan k ap toujou parèt anlè. Sa se yon sòt de pwomosyon. Ok, yon pwomosyon, sa vle di si w gen yon mesaj w ap fè pase, sa vle di tout moun ap toujou ka wè l, tout moun ki vin gade videyo a ap toujou ka wè l. Sa trè enpòtan, pa bliye, si w bezwen fè karyè sou YouTube, sa fò w konnen l, li trè enpòtan. Lè w fin fè kòmantè la, w ap klike sou 3 ti pwen, w ap fè pin. La li di w konsa, e la kòmantè a li epengle, w ap wè ti epeng nan parèt. Sa vle di kòmantè ou an li k ap toujou parèt an avan. Menm si ta gen lòt kòmantè, menm si lòt itilizatè ta fè yon kòmantè. Pa bliye telechaje aplikasyon ki rele Geek Tutorial la sou Play Store. W ap al sou Play Store, w ap tape Geek Tutorial. Nou gen anpil tutoriel, anpil tutoriel pou ou an fransè, an anglè, an kreyòl, ke w ap ka gade an imaj, an videyo. Yon pakèt tutoriel trè senp ke nou fè pou ou. Nou gentan a 500 telechajman, gentan gen 500 moun ki telechaje l. Rete pou ou menm, pou pran l, pou mete sou telefòn ou.